Nèg nan peyi Dayiti, yo toujou montre ke yo se restavèk etranje, yo se restavèk blan, sitou si blan sa a se ameriken ke l ye. Nou sonje sa k te pase avèk yon seri de gwoup, yon seri de moun ki te antre nan peyi Dayiti avèk gwo zam fann fwa nan men yo. Yo te di yo se de mèsenè ke yo te ye. Nou sonje bagay sa te fè anpil skandal. Minis Henry Céant te di ke se li menm yo te vin touye. Prezidan Jovenel Moïse te di se li menm, etsetera, etsetera. Nou sonje kisa k te pase avèk nèg sa yo. Yo pa t menm pase 48 è de tan nan peyi Dayiti, piske Jovenel Moïse la te konpòte l tankou restavèk, malgre l te prezidan, se li ki te sou pouvwa a. Li menm avèk yon seri de nèg ki nan gouvèneman an, minis jistis, yo te pran nèg sa yo, yo te remèt yo ak Ameriken, epi se wè Ayisyen t ap wè nèg sa yo, yo pran avyon tankou touris, yo retounen nan peyi yo, Etazini. Ok, yo te retounen avèk yo nan peyi Etazini. Epi lè w te poze yon minis jistis kesyon, de responsab nan gouvèneman kesyon, kisa yo te di? Yo te di ke mèsenè yo, se vre ke yo te antre avèk gwo bout tonton zam nan peyi Dayiti, etsetera, men yo prefere voye yo aletranje e ke yo pral jije yo Ozetazini. E nou sonje kouman sa te pase, nèg yo te rive Ozetazini Damerik, yo pa t menm pase 3 jou nan prizon, rive yo te rive, enben Ameriken yo, Ameriken yo, medam e mesye, te libere mesye yo, te di yo pa t gen anyen, anyen pou yo repwoche yo. Se vre ke nou konpòte nou tankou restavèk malgre nou se chèf nan peyi Dayiti, nou bliye ke peyi sa a, nou te batay pou nou te genyen l, nou kite etranje fè sa yo vle, nou respekte etranje, nou respekte blan, nou konpòte nou tankou esklav, men la a, m kwè ke nou t ap wont anpil. Hein, fòk nou pa, franchman, la, m espere ke demen si Dye ve, aprè dmen, nou pa pral wè anndan èpòt ke Ameriken vin la, epi yo pran nèg sa yo, epi yo pati avèk yo. C'est le président haïtien qui a été assassiné. Nou gon jistis, menm si l pouri jan ke l pouri a, menm si jistis la te kanpe anfas Jovenel, men la, m panse ke jij yo, y ap gen yon minimòm de respè pou popilasyon ayisyèn nan, pou ke yo jije mesye sa yo nan peyi Dayiti, epi voye yo nan lanfè penitansye nasyonal la. M konnen, ankò yon fwa, nou se yon bann ti figi. Nou se yon bann ti figi e peyi a l ap viv yon sitiyasyon ekstrèmeman difisil. M konnen sa a pa twò chè pou nou fè. Menm jan nou te fè l avèk mèsenè sa yo, menm jan nou te fè l pou militè sa a, kòman l rele a? M bliye non sitwayen sa a. Militè nou sonje, militè ameriken an ki te debake nan peyi Dayiti, yo te jwenn li nan èpòt avèk gwo bout tonton zam nan men li, te fè konnen li te an misyon nan peyi Dayiti. Nou sonje sa k te pase avè l menm jan avèk mèsenè a, yo te pran l, yo te voye l Etazini. M espere la a, n ap fè prèv ke franchman pou yon fwa nou respekte pèp ayisyen an, nou jije nèg sa yo anndan, hein, nan jistis nou an la a nan Pòtoprens, e nou kondane yo pwobableman pou yo pase tout vi yo, bon, lè m di pwobableman, sètènman pou yo pase tout vi yo anndan penitansye nasyonal. M pa konnen pli ta, aprè on kantite dane, piske yo se de resòtisan etranje, peyi etranje a, si se ameriken yo ye, si se venezyelyen yo ye, peyi etranje a kapab toujou mande on sòt de koperasyon, etsetera, pou ke yo ta ekstrade yo, pou ke y al pije pèn yo laba. Sa ka rive. Sa ka rive, piske nou konn eta prizon nou yo, on peyi etranje ka di, ah, resòtisan m nan la, anndan penitansye nasyonal jan l ye la, ann eseye mande pou yo ekstrade, e pou yo ekstrade moun sa yo, pou yo vin pije pèn yo lakay nou, kote yon prizon pi ba. Ok, m ka dakò. Men, fòk yo jije yo nan peyi Dayiti, kondane yo, si yo kondane yo a pèpetite, petèt aprè 20 tan, anndan penitansye nasyonal, si gon pwosedi dekstradisyon k ap fèt, y a fè l. Men, y a konnen yo te gentan pase 20 tan anndan penitansye nasyonal si yo pa gentan mouri. Ankò yon fwa, nou konpòte nou tankou restavèk, e Jovenel Moïse, jodi a l viktim de konpòteman sa a, m kwè ke la a n ap fè prèv ke n respekte peyi Dayiti, nou respekte chak grenn Ayisyen k ap viv sou tè a la, menm sila yo k ap viv aletranje egalman. Paske mwen menm k ap pale la a, m se yon Ayisyen. E m afekte pa sa k ap pase a, m ap viv aletranje, m ap pale de peyi Dayiti. Sa vle di mwen menm tou m ap swiv. M espere ke n ap fè prèv ke nou respekte Ayisyen e ke nèg sa yo, teworis sa yo, asasen sa yo, nou jije yo nan peyi Dayiti, nou voye yo al nan lanfè penitansye nasyonal pou y al, antouka, manje sa yo te fè lòt bò a, paske yo antre nan peyi Dayiti, sou demand on seri de nèg nan peyi Dayiti, on seri de kriminèl ak vès nan peyi Dayiti, yo t al touye on prezidan de la Repiblik. Sa a, franchman, se dènyè bagay ke m t ap di, e pou kounye a, m ap rete la, m ap rete la, nou menm, n ap swiv, lèzami. M pa santi m alèz okenn kote ke lakay mwen. M pa santi m alèz okenn kote ke Ayiti. Nou oblije ap fè m kite peyi a avèk pitit mwen pou m al pase mizè, pran imilyasyon Repiblik Dominikèn, pran imilyasyon Ozetazini, pran imilyasyon Gwadloup, Chili, Meksik. Nou mechan, mesye! Bondye, nou mechan! Nou mechan!